Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidy Officiel la. Jodi a nou vini ak yon nouvo video pou ou ki se yon istwa. Istwa sa se yon ti pitit ki gen sèlman 5 an ki te arive tiye pwòp papa l nan yon aksidan machin. Donk istwa sa vrèman tris men li yon ti jan enteresan tou. Donk si sijè a enterese w, m ankouraje w gade video sa jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Jis avan nou kòmanse, m ap mande w bay video a yon like si w apresye ide a, abòne ak chanèl la e pa bliye apiye sou ti klòch notifikasyon an yon fason pou resevwa yon notifikasyon a chak video n ap lage sou chanèl la. Istwa sa se istwa yon papa ki gen yon ti pitit ki gen sèlman 3 zan. Men papa sa te toujou reve pou l devni rich men li pa t konn sa pou l te fè, li pa t konn ki mwayen pou l te pase yon fason pou l te kapab reyalize rèv li. Men yon bon jou, li leve epi l deside pase wè yon sòsyè. Epi lè l te vin rive vrèman kote sòsyè lan, li te esplike l tout bezwen l te genyen, tout jan l ta vle vin ye. Li te di sòsyè lan ke li te vle devni rich, li vle posede anpil bèl machin, li vle posede anpil bèl kay. Li vle vwayaje tout kote nan mond lan, nenpòt kote l vle ale a byen alèz. Li te chita pale ak sòsyè lan, e vrèman vre sòsyè lan te arive konprann li, men pa kont, sòsyè lan te di l ke pa gen okenn pwoblèm pou l fè l jwenn tout kòb li vle genyen an, pou l ba li tout bèl kay yo, tout bèl machin ak posiblite pou l vwayaje nan tout mond lan ke l reve genyen an, men ak yon sèl kondisyon. Sòsyè lan te di l, li menm li pral ba l kondisyon pa l pou ke l kapab ba li tout sa l gen bezwen yo avan li menm. Epi mesye a menm te chita, li te di nenpòt kondisyon an, li prè pou l aksepte paske l vle devni rich, e te mèt se te dènye bagay li te fè nan vi l. Men pèsonaj sa gen yon ti pitit gason ki gen sèlman 3 zan, e ti pitit sa li te admire l anpil. Se yon timoun ke l adore piske se sèl li menm li te genyen. Ebyen, kondisyon an se kisa l te ye? Sòsyè lan te ba l kondisyon an, li te di l, aprè ke w fin jwi tout privilèj sa yo, ou posede tout bèl machin sa yo, ou posede tout bèl kay sa yo, e ou gen yon trè bèl timoun, epi ou gen yon trè bèl madanm, aprè ou fin jwi tout privilèj sa yo, mwen menm men kondisyon pa m nan. Aprè 2 zan ankò, yon bon jou ou gen pou w leve e ou gen pou w mouri. W ap mouri nan yon kondisyon, se yon machin ki gen pou frape w. Men l te bay pèsonaj la dat li gen pou l mouri an. Ebyen, sa te rive vre, l ap jwi tout privilèj yo. Li te vwayaje tout kote, li fè yon pakèt byen, li achte anpil bèl kay, li achte anpil machin ki koute anpil kòb, donk li te kòmanse ap viv byen alèz. Ebyen, yon bon jou ki se jou sòsyè an te di l ap mouri an, lè dat la rive misye pa sòti, li pa fè okenn kote, piske l te konn dat ke sòsyè lan te di l t ap mouri an. Li sèlman rete kouche sou kabann lakay li epi manje, bwè. Pa gen okenn moun ki konnen si pèsonaj la lakay li oubyen si l pa la, piske l pa kòmanse mete tèt li deyò menm. Men piske sòsyè lan te di pèsonaj la li gen pou l mouri, e sa ki gen pou frape l se yon machin ki t ap frape l, e lè sa a l ap gen pou l vin jwenn li. Paske nou konnen tout sa yon moun fè san redi gen yon konsekans k ap tann ou aprè. Menm si ke w te reve ou te wè yon moun ap ofri yon pakèt opòtinite ki pa manman w, ki pa papa w, konnen ke yon jou gen yon konsekans k ap tann ou. Pa gen pyès moun k ap ofri w tout fòtin sa yo san ke ou menm ou pa gen okenn bagay pou w ba li an retou. Kondisyon se te yon machin ki gen pou frape mesye a, men li pa t di l ki machin ki gen pou frape l lan dirèk. Ti pit gason mesye a te gen yon pakèt jwèt. Li gen yon ti machin, lè m pale de ti machin, yon ti machin mini. Nou konnen machin timoun se yon ti machin tou piti. E epòk sa, ti pitit la te gen sèlman 5 an. Ebyen, pandan pèsonaj la fin manje, an palan de mesye ki devni rich lan, pandan l fin manje l ap desann devan kabann li epi ti gason an li menm lan t ap jwe avèk ti jwèt machin li an. Epi ti machin nan te arive frape mesye a nan pye. Ebyen yon sèl kou pèsonaj la ale. Kondisyon se te kondisyon yon machin li te ye. E pèsonaj lan pa t mande sòsyè lan ki sòt de machin, si se yon machin jwèt oubyen yon machin tout bon. Men sèl kondisyon an, mesye a te aksepte l e se yon fason pou m di w ke menm lè jounen jodi an ou ka wè w pòv, ou pa gen ase mwayen ekonomik pou w viv jan w ta vle viv la, men sèl fason pou w fè siksè ak tout sa w gen bezwen se travay pou travay. Donk, se travay ki wout siksè a. Se la m deside mete fen nan videyo a e deja yon gran mèsi paske w rive nan fen videyo a, konnen ke w trè spesyal pou chanèl la. E pou mwen menm, se te yon gran plezi pou m te kapab pote ti istwa sa pou ou. Nan espas kòmantè a, pa neglije bay avi pa w, donk sa ap vrèman enteresan. Pa bliye kite yon like si w te apresye videyo a, abòne ak chanèl la si w potko fè sa, e pataje videyo sa sou tout rezo yo pou l ka rive jwenn plis moun. Babay tout moun, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo.